Lè w fèk gen yon biznis, objektif ou se gen yon premye gwoup kliyan. E premye bagay ou ka panse se fè flyers, distribiye yo, fè banners, billboard, brèf, metòd tradisyonèl yo. Yo bay rezilta, yo gen anpil tan depi ke y ap bay rezilta. An 2019, li osi vrè pou ane aprè yo, gen yon fason pou w fè sa pi byen. Fason sa a, se pa lòt ke itilize kanal marketing an liy yo. Youn nan avantaj ou ka genyen lòske w ap fè marketing an liy, se sa yo rele mezirabilite. Done toujou centre de tout kanpay marketing. E kounye a li vin pi fasil pou sible tip de kliyan w ap chèche yo, paske vi moun an liy pratikman. Done sou kliyan w yo disponib. Ou bezwen sible moun ki konn vwayaje, ou bezwen moun ki renmen al nan sinema, ou bezwen moun k ap chèche sa w ofri a, li posib. Li ekstrèmeman pi fasil pa rapò ak efò ke w ta dwe deplwaye nan yon kanpay marketing tradisyonèl. Sèl bagay pou w fè atansyon ak li se maksimize, planifye estrateji w pou ke bidjè w ka bay plis rezilta posib. Ban m pran yon egzanp pou m ilistre sa m di an. Nou konnen ke an marketing dijital oubyen an digital marketing, influencer marketing, an gwo se lòske ou itilize yon moun ki gen anpil enfliyans kòm enstriman pou w fè marketing. Ou gen dwa gen yon pwodui, ou depanse dè milye de dola sou Facebook e ou pa jwenn yon retou pozitif sou envestisman w lan. Tandiske avèk yon influencer ki kreye konfyans lakay moun yo, ki gen yon odyans espesifik, ou ka jwenn ke kanpay sa a ou te genyen an, li gen yon siksè fou. Donk, planifikasyon, etid, konesans, eksperyans nan domèn nan trè enpòtan avan ou pran nenpòt desizyon. Nou se Touflix.